Mwen trè byen, ou menm? M pa dòmi mal non. Ki mirak? Oh, m te anvi wè w. Wi, wi, cheri. Wi, m te anvi wè w. Ebyen, w ap fè yon ti chita tann mwen la, m ap fè yon bagay. Non, m la lontan wi. Silvouplè. Non, m la lontan. Ah, pa fè sa. Non, non, m pa kapab. M la lontan, m ka pa ka rete. Ok, dakò. Dakò, m oblije ale. Ala nou di moun nan tann mwen la la. Mal pa fè, bal ap tonbe sou nou. Kote w prale? Kote w prale? Anndan m prale menn. M pral sòti kareman pou pran bagay mwen sòti avèl. Ki bagay sa sa menn? Nou ap fè mwen tonbe sou nou. Ban m afè m papa. Ban m afè m menn. Bal ap tonbe sou nou, mete men sou nou. Degaje w afè m. Ale. Ale. Kiyès ki anndan? Kiyès ki anndan la menn? Yo bezwen antre m, gon bagay k ap tonbe sou nou. Sa w fè anndan la menn? Kijan w okipe a menn? Sa w fè anndan menn? La, sa vle di la, w antre, w antre twalèt la, w bat la, w anndan. Yo fè bat la, w antre, bal ap tonbe sou nou, m pa ka antre nou menm.